Don Dodo Production. Se bèl imaj ki konte. Jan peyi sa ye la, m pa ka viv Sendomeng ankò, m oblije lage pye m, ou konprann. On fucking peyi, man. W ap viv ladan l, yo pa vle wè w. Pandansetan, nou k Ayisyen, nou k travay pli di. M ap lage pye m frè m. M pa te achte malèt. Se vye valiz la m gen, m oblije al avè l. Konprann? Sa va lòt patnè a, si lè l vin isi a lage peyi a, lage peyi jan bagay yo ye la. Li p ap ka rete nan peyi sa ankò. Konprann? Lage pye m papa. M pa ka sipòte. Fucking peyi men, w ap viv nan yon peyi. Nèg yo tèlman fòkè men. Yo men, yèswa men, si w konnen kisa m fè, m fon koulè rèv yèswa men. Sa fè yon moun ki pa gen lajan nan vi sa. Yon moun ki pa gen lajan, e vye bagay, m fon rèv yèswa. Ah, ou toujou gon seri de vye bagay. Vye bagay men. Rèv, rèv. Vye bagay. Ki rèv w ap pale de li la? Ban m di w yon bagay. Yèswa m fon rèv. M wè, non monchè, bon, yon rèv li ye, ou konnen rèv pa reyalite. Rèv pa reyalite. Yèswa ki rèv ou konnen m fè menm? Mwen se mwen menm avè yon lòt patnè, nou chak gen yon fanm. Men lè nou t. Sèl sa menm ki nan mantalite w menm. An men se nan rèv la mwen, nan rèv la. Fanm nan mesye. Fò tande, fò tande sa m ap di w la. Nan je klè se fanm nan rèv se. Ah monchè, fò tande, ah monchè ou konnen fanm ladan tou. Ah fanm domino tou. Pa gen anyen san fanm. Menm si w te yon nèg plen lajan isi, si se la ou pa ka viv san fanm. E twa la fason ou pa ka viv san fanm menm. Fanm nan wè fanm nan di. Fanm nan avè w tout sa, tout tan sa bon. Lè m di tout tan sa bon, e pa paske l pa renmen w non. Ki moun ou panse k ap chwazi pou pa renmen tèt li pou l ap pase mizè? Hein? Pou moun nan ansanm avèk ou, an nou di l pa ka defann anyen nan ou menm senpleman leve grangou, dòmi grangou anpi sèl lanmou an. Hein? Monchè chèche gen kòb avan. Wè lò depi w fin gen kòb la, kounye a w ka chèche yon fanm. Ou konprann? Ou ka chèche yon fanm lè w fin gen lajan. Non, m konnen sa ladan. Paske pou le moman kounye a, kiyès moun nan jenerasyon pa nou an vin pale de lanmou? Hein? Ay ba ansyen grenn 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 wi. Gade, i gon bagay ki di w fò w prepare granmoun ou depi nan jèn. Ou konprann sa m di w la? Men ou konnen, ou konnen, ou konnen. Wè bagay fanm sa wè ou banm tèt fè mal, ou fè m anvi bwè dlo. A vle di ou pa banm tan m esplike w rèv la. Ah, ki bagay rèv misye ap vin pale? Ah monchè, ou dwe banm tan m esplike rèv la mwen. Kèt mesye, fè m tcheke nèg mwen yo wi, m pa ka al Ayiti konsa men, ou konprann? Fè m al tcheke nèg yo, m al di nèg yo m lage pye m paske jan bagay yo ye la m pap ka rete konsa, ou konprann? Fè m di nèg yo m lage pye m paske jan bagay yo ap viv la, jan n ap viv Ayiti isit la la m pap ka rete menm, ou konprann? Paske polis yo tèlman bay pwoblèm menm, imigrasyon ap bay pwoblèm, polis ap bay pwoblèm, ou konprann? Ban m al di mesye m lage pye m, ou konprann? Arete rèv non. Wè, ban m di w yon ti bagay ti jèn. Paske mwen wè ou se nèg ki pa gen tèt pou bon. M pa konn sa k nan tèt ou menm. Mwen wè lotrejou pandan w pale m de bay rèv sa, ou konnen ti dam lan, a m te fenk rankontre a men. Monchè ou konnen lotrejou menm, m al nan relasyon a manzè m pa vle. E pa vre. A. E de chantè pale. Pa voye di twòp strès menm peyi a vin twò di menm. Kounye a la jan peyi sa ye la hein yon nèg ap goumen pou sove tèt ou fi a li menm lap batay ankò pou sove tèt li polis nan mouda nou vire tounen ou janm wè yo pran fanm hein tout jounen lap pete kouri pete kouri pete kouri prepare tèt ou pito di fi a soti ayiti l vin chèche ou menm tou vin chèche. Hein? Kouman fè nan sam vin chèche a se ladan ankò poum pran poum baw ankò ou menm ki vin chèche? Ah bagay la rèd ti bagay la rèd man. Fè kalkil men. Bagay la rèd. Ou konn sak pase? Wap vin palem de rèv ou te gentan wè fanm. Monchè m wè depi wap dim palem de rèv m konnen avan nan vaka wè la on sèl bagay ki nan tèt mwen la di. On sèl bagay ki nan tèt mwen. Kòman peyi sa pral. Banm di w yon ti bagay, menm lè ke peyi wè peyi a yon fason. Men kòman bagay sa ap fini? Menm lè ke ou wè peyi a yon fason menm, ou pa ka rete mare men. Fò lage kò w, fò, menm lè ou ka konn ti strès, men fò lage kò w, men. Bon, lage kò lòt jou, m kouri, m soti, m tonbe. E pa vre. Misye ap pale bagay, man. Ah, monchè. Non, men li ladan tou, men fò pridan tou. Mwen la kalkil m ap fè, menm. Kalkil m ap fè. Wè si m ta jwenn yon de, yon twa nèg, sitou nèg ki nan zòn nan la ta deside ale, monchè, mwen m p ap ba w manti, m prale. Mwen pa ba w manti, ou ka ale. M prale pa nan lanfè, m prale nan peyi m. M poko plis Ayiti non, mwen la. M prale. Ou prale? Wè nenpòt sikonstans lan, depi m jwenn de moun, twa moun ki motive. Lè w prale, m pral konn di w. Lè w prale, m pral konn di w. Pa gen pwoblèm. M ap viv byen nan peyi m men. Si w zanmi a nèg la lontan, ou pa ka pa Ayiti pou pa di nèg la sa, ou konprann? Ou pa ka pa ba nèg yo tchèk. An palan de sa menm, w ap pale, w ap di strès peyi, fò w pa ka voye bagay. Pandan se tan la, m byen nesesite yon ti fanm la. Ap fè w ap ban m youn. Ap ban m youn. Sa e ou menm ki konnen a Yo, men pòt la frape. Yes sir! Ayy, man. Baba yo kiyès la menm? Ou se nèg ki san mès. Lè w pa lakay ou, non, menm lè ou konnen peyi a pa bon, fò e gade, ou pa ka rete konsa. Ou panse bagay fonksyone avè w menm? Kiyès la? Adja menm. Pou dat m ap frape la wè. Oh! Sa k ap fèt Dja? Mezanmi! Ah, nou poze. Dja, wè jan Dja katalòg, byen fre, byen fre, byen pase. Ah, ou konn sa, hein? Byen fre. Men ki wè m konsa nèg an nan anpil strès. Yo, sa k ap fèt? Yo, gade Dja, Dja fre. Dja fre. Gen la, sou a nou ye la menm. Ki kote w ale menm? Fòk chita m esplike nou. Paske nan fèt menm nou byen ou pral nan pwogram granmaten sa? Di m non. Mesye, m pa ban nou manti. Yè, m manke mouri, mesye. Kòman sa menm? Ban nou kozan nou, ban nou kozan nou. No. Bon, gen 3 polis ki kouri dèyè m menn. Se bon pye m ki sove m wi frè. E pa vre. Yo, sa m ap di w lan menn. E menm bagay sa yo misye t ap esplike w la, ou pa ka konprann nan. Ou vire tounen sak nan ma ou e fanm. Yo, yo. Ou pa gade pou sove. Wè. Wè menm bagay la misye. Wè ou pa gen sou la misye m ap tande la kounya la. Misye ou pa gen sou la menm misye k ap tande la. Yo, ban m di w menn. Wè jan bagay yo ye la menn. Wè jodi an, m pran valiz mwen pou m ale. Ou konprann? Pa gen de chwa. M ap lage m nan peyi m. Ale ou di wi. E pa vre, gade, poko, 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 fè m sezi la, tande. Ban m, kisa w vle la? Ou vle ji oubyen dlo oubyen, kisa w, di m sa w bezwen. Wè, e menm bagay djòlè. Non, monchè, ou konnen la, ou konnen lakay, lakay patnè m se lakay mwen, ou konn sa deja. Ou se yon nèg ki renmen fè moun achte pou vin manje. Ou konn sa deja. Bon, mwen chita, mwen chita, mwen sèvi. Ou, ala ji avè m. Ok. Fò kite m jere nèg la menm. Mesye, ban m di nou. Fò kite m jere nèg la. Li pa bon. Genlè menm ji misye. Oh, l ap ba w ji monchè, l ap ba w ji. E ji w bezwen, l ap ba w ji monchè. Nan kisa w bezwen la? N ap pran ji nan sa oubyen nan sa? M ap pran lè l fini si w pa pral. M ap achte, m ap achte. Monchè, paske m dènye ji m ap bwè paske m bwè nan peyi. Ah, monchè, anvan, non, anvan m fin bwè ji a pou ban nou koze non paske jan m wè w vini sou tansyon la, Ya, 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 ya. la fè kim wi la. Menm vide pa konn vide. Sa konn gen vide ladan tou. Misye sanble kèk vide prizon wi. Mesye, nou vrèman enpòtan la mesye. Si pa nou di m ale mesye, se pi gwo erè m ta fè nan vi m mesye. Ok, ok, ou ka pale kounya. Mesye, non fè m kòmanse bwè avan mesye. Paske m santi kò m kòmanse sèk. Desann li, desann li, desann li. Ya, ya, ya. Kò m kòmanse sèk. Desann. Byen fre yo, byen glase. Mesye. Isi sa, isi w wè nou pa fin sa la. Sa w wè nou pa fin. Mesye ap okipe misye kote ou te fè. Ok. Mesye m pa ban nou manti. M tèlman kouri mesye. Wè menm pye m anfle mesye. M pa ban nou manti. Bagay serye. Bagay la rèd vre menn. Wè jan bagay la ye la mesye. Wè jodi a jodi dimanch. Konprann? M ap lage m. Ou konprann? M pa konn pou nou menm. Monchè, e kòm misye se nèg ki renmen ranse. Ranse, men la pa gen ranse ladan la. Ban m di w yon bagay la. Wè desizyon w pran, desizyon sa w pran la, se pi bon desizyon pou ou menm, pou vi w, e se pi move desizyon tou pou vi w. La, kle lavi w nan men w, se ou k konnen lè w te isit la, kisa w t ap jere, pandan bagay yo vin vire la w pral leve w al Ayiti sa te pral voye anyen ou pat mete anyen chita tann ou. Konnen ke Ayiti ou prale a se vre ke w pral nan peyi w, men i mande pou fè anpil pridans e konsa tou se konsa tou pral rekòmanse a zewo. Paske lè w isit la nan nenpòt jan sa ka ye a, bon, ou jwenn yon grenn jou travay, de grenn jou travay paske ou nan laj la, donk ou responsab tèt ou. Men tounen Ayiti la baz pou al tounen sou kont granmoun. Mwen se sa k fè pafwa menm m reflechi k fè m pa ret ale. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ayiti byen si, i di byen se vre, men i pa lanfè. Paske sa Ayiti fè, sa Ayiti fè. Apèn 2 zan m gen Sendomeng mesye. M pa ka rete la pou m mouri. Nou ka konprann mesye, ou konprann? Wè jodi a pa pase pou m pa lage, m ap lage pye m. Ou konprann sa m di la? Monchè, ban m di w yon bagay, m ka pale ansanm avè w. Ou pral Ayiti, nou pa ka di nou pa ale, se nan peyi w prale. Sa ka rive chak moun, ou wè pandan peyi a cho la, gen moun ki ka di mwen menm, menm si peyi a cho, mwen menm m poko prale. Men ou menm ou renmen tèt ou, ou pa vle soufri, ou chwazi ou leve ou di a ou prale. Men sèl bagay ou konnen, Ayiti nan moman an la, jan m tande la, Ayiti pa pote fwi pou kenn ti jèn. Men ou menm si w ke ou konnen ou ke ou gon bagay ou pral regle, sa yon lòt bagay paske tout moun pa menm. Ou konprann? Tout moun sanble men tout pa menm. Si ke ou konnen lè w rive ou gon aktivite ou pral jere, lè w rive ou pral mete mare ou fonksyone, Ok paske ou pa ka ou pa ka pèdi vi w pou yon kote ke ou pa t menm espere ke ou t ap la men pa rapò de sitiyasyon ke ou arive vin isi paske peyi an nou pa bon se vre men si peyi an nou pa te bon Ayiti ou t ap rete men si chwazi tan ou kantite tan ou fè isi ou pa ka rete ankò ka lage pye w se sa mwen ka di w. M pa ba w manti menn, ou di m yon bèl pawòl mesye vre men yè E se jan wè m di nou an bagay sa a, ou konprann. Paske kòmanse fon lè lan, m tcheke telefòn mwen, m konnen. Ah wi, se Ayiti, Ayiti. M toujou tande Ayiti pre, Ayiti. Se peyi a e peyi w, ladan l ou te fèt, ladan tout fòs ou ye, ou pa ka inyore. Ah men se sa li ye menm. Si se alè l ap bon men, alè. Mwen m pa ban nou manti. Mwen m pa ban nou manti, nou tout mèt ale, men mwen m pral lage 100 000 alè. M pral lage 100 000 alè la. Respè. Mwen pa gen pwoblèm menn. Mwen 100 000 alè m ap fè. 100 000 alè m ap kouri. Se sa li ye, ou konprann. Men sa ye menn. Degaje w, degaje w. Mwen nou pa prete menn. Nou gen pou nou ale mesye. M la ka lontan la. Vwala misye. Yo, ann soti menn. Pa okipe w. Pa tounen ankò non. Ah, pa okipe w. Defisi, defisi. Nèg la vini manje tout sa w te gen la menm. Shit.